ap remèsye fanmi Padi ki te fè deplasman sòti jis New York pou maryaj lan. N ap salye w Tati Nicole avèk tout mari li, avèk gran frè ou, Papito, ki te vini, ki te se garçon d'honneur, garçon d'honneur nan maryaj lan. So, mèsi Papito, mèsi Tati Nicole. M pa sonje non mari Tati Nicole lan non. Wi, Jezi konfi. Di tout di konfidansyalite. Timoun, I'm sorry, but de tanzantan m ap ranje bag mwen. M pa renmen bag la kwochi menm. Mwen menm tou, sa konnen k rive. Li gen yon ti jan pran laj. Non, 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 bon. Pa m nan pa, m vle pou l ret an plas. Mwen menm sa k pase kounye a, mwen m renmen met men m nan pòch mwen pou bag la parèt konsa, ou konprann. Ou gen dwa wè m ap pull up yon kote la epi w wè e konsa m ap parèt, ou konprann. Sa vle di depi m ap vini ou wè bag la anvan m. Ou wè bag la anvan yo menm wè w menm. Egzakteman. Èske w tande koze? So, mwen remèsye Tati Nicole avèk mari li epi bofrè mwen, Papito, ki te fè deplasman soti jis New York pou ke yo te kapab fè pati de maryaj lan. M ap remèsye fanmi pa m, ki te moun sa yo se fanmi Di ke yo ye, se matant li ki te fè premye dans ansanm avèk li. So, paske nou konnen paran Di pa la. So, mèsi avèk ou. E m ap remèsye fanmi pa m, fanmi pa m, anfen, tout moun te fè deplasman. Mwen gen tonton mwen, se tonton m ki te mache avèk mwen nan maryaj lan, ki reprezante tankou yon papa pou mwen. Ok? Mwen gen matant mwen Darline, ke mwen grandi nan men yo, Darline Marcelin, ki te la, ki te fè deplasman, ki te vini. Mwen gen kouzin mwen, Rachel Lucas, Snitchel Savin, kouzen mwen, Reginald Lucas, ansanm avèk madanm ni ki te la. Tonton mwen, Fritz Marcelin, ki te la, ki te mache mwen, ki te fè premyè dans ansanm avèk mwen tou. M pa konn, m pa gen mo pou m di nou mèsi. Mèsi a tout fanmi m. Manman mwen ki Sendomeng, ki pa t kapab la, men ki te nan WhatsApp, nan, kòman app la rele? WhatsApp video. Nan WhatsApp video ansanm avèk nou pandan tout seremoni an. Manman avèk papa Di ki te la, ki te sou WhatsApp video, byen abiye, moun yo abiye yo, epi yo swiv maryaj lan sou WhatsApp video. Ok, so, men chèf Doris. So, nou remèsye tout moun sa yo. Nou gentan kòmanse, wi. Talè m ap vin jwenn nou. Dakò. So, nou remèsye tout moun sa yo, fanmi yo dabò. Nou remèsye yo. M ap remèsye manadjè mwen, papa mwen, bon zanmi mwen, mon konpè mwen, parenn Verity ki te la, ki te pran tout bagay an chaj, ki te fè an sòt ke tout bagay te pase byen, sekirite, se te youn nan moun ki te responsab sekirite maryaj la. M remèsye, m ap remèsye pitit nou, Veronica avèk Veron, ti lèzanj nou yo. Veronica ki te marenn maryaj la, epi Veron ki te youn nan garçon d'honneur yo nan maryaj lan. So, m remèsye timoun mwen yo ki te la, Veronica ki abiye m, fè tout bagay pou mwen pandan nou te nan otèl la. M fè l fou, m pa ka ban nou manti, m fè l fou. Li pa t gen le chwa. Premye fwa m fè Veronica fou epi Veronica rete byen kwayèt. L ap gade m k ap fè l fou. Vivi te gentan konnen konsa jou an ta pral ye. And then Vivi te konsidere sa tou, konprann? Wi, wi, wi. Konnen ke sa se jou pa w li ye, se te jou pa m li te ye. Chill out, sinon t ap chache Vivi ou pa t ap wè l. Wi.